Kòmsi nan sans, pa, lè m di pa gen fanmi, kote ke m pa leve manman, papa, pitit, m pa t leve konsa, m te toujou pi gwo pè m. E se youn nan bagay ki fè moun pa ka konprann mwen. On moun ki wete fanmi nan men m, on moun ki pwomèt mwen fanmi, ki pase m nan betiz ak fanmi, m ap annuiye yo jiskaske m fin viv sou latè. Nenpòt moun ki wete fanmi nan men m, ki wete fanmi nan men m, nan nenpòt sikonstans la, m pa bezwen konn nan ki sans li ye. Depi w pwomèt mwen fanmi, ou pa ban m fanmi, ou ban m on fanmi pou m al soufri ak fanmi, menm ke m ap byen pase ak fanmi, m ap anpeche w viv. Ou pa gen dwa viv byen menm. Paske mwen menm se Pitagora m ye. Se fanmi, pitit, se sa m pote sou do m. M pa jwe ak sa. Sa k fè mwen menm, m pa jwe ak fanmi moun. Mwen te di. This is very deep. Non. This is sa vrèman. Non. Te gen yon jenòm ki t ap pale avè m nan HMI, yon atis. Men alepòk, tout moun t ap di ke li avèk yon demwazèl, l ap mache di ke l pa demwazèl, tout lajounen ap di ke yo pa ansanm sou entènèt. M di, cheri, ban m di w yon bagay. Ou fè plis ke 10 an ap koze avè m, m pa janm reponn ou. Jodi a rive m pral reponn ou, make sure al kot demwazèl la, di l, èske l pa t vle w pou w pran yon bagay serye avè w. M di m ap ba w anpil tan pou fè sa. M di m ap ba w 3 mwa pou fè sa. Sou 8 jou l tounen kote m pou l di m o, e non, demwazèl la pa t janm bezwen relasyon serye, yo menm se jwe yo t ap jwe, li pare pou sa. Aprè m vin reyalize ke se manti l t ap ban mwen, m pran pèt mwen, m mache pòs mwen. Paske m pa youn nan moun k ap wete fanmi, rèv fanmi nan men fanm parèy mwen. Non. So ou prefere soufri ou menm, ou kite moun nan ak fanmi l? M pa soufri, m ap vanje yo, m ap manje yo. Wi, jiskaske, wi. Cheri, se sa li, m pa ka, nou, e sa ke nou pa, anpil nan nou p ap aksepte avè m. M s on fanm ki revòlte, Blondedy. Yes, yes. M s on fanm ki menm. Non, mwen m konprann ou. M se pitit manman m. E anpil moun konprann ou tou. Manman m s on moun ki on gason te bay on rèv fanmi. Li ba l on pitit, li lage l l al marye ak on lòt. Manman m trennen tout bagay sa yo nan vi l jounen jodi a ki fè li malad, li gen tout pwoblèm. Mwen menm mwen s on fanm, m ap goumen, m ap revòlte, m ap di tout moun nan tout figi w m ap goumen avè w pou sa. E m ap fin goumen avè w jou m pa gen souf ankò. M ap fè bèl bagay nan lavi m, m ap fè bèl bagay nan lavi pitit mwen, men m ap make sure ke m ap ting ting ou menm. Ou pa gen dwa ere. Non, ou pa gen dwa gen lapè avè m menm. Wow, sa vrèman fò. Vrèman, vrèman fò, Annie. And m vrèman dezole ke sitiyasyon sa yo, paske se youn nan bagay ke nou genyen nan kominote ayisyèn nan ki trè popilè. And grandèt yo, yo kanalize.